Pla pla, Salut Micho, nou nan kay la pou yon lòt videyo reyaksyon. Dirèkteman nou pral reyaksyone, nou gen yon jèn la ki lage yon albòm, nou pral reyaksyone youn nan mizik yo ki se Steevy Boy ki lage. E mizik la nou pral reyaksyone a, Pou Rap. Tit la e Pou Rap. So, moun yo, nou deja konnen se Salut Micho ki nan kay la, abòne a chanèl la, kite like, kite kòmantè e pataje videyo nou yo. So, on play san pale anpil. On play. Yo, e mwen k Steevy Boy la, mwen. Nèg la nou pral tande a, e misye k Steevy Boy la, bon sa m di w la, so moun yo on play. Sa w ap tande a e rap li rele, rap li rele, rap li rele, rap li rele, rap. Sa w pral tande la e rap li rele, rap li rele, rap, rap li. N ap tann ou Steevy Boy. Sa nou pral tande a, e rap li rele. Ou konprann sa m di w la? N ap tann ou Steevy Boy pral pote rap ba nou. On play. Ban m di w, Steevy Boy s on antrepriz e Christopher k antreprenè a. M fon bon tan sou poz, mwen konn sa m t ap antreprann lè a, sorry. E MC sa m wè chinwa yo ap rele prens lan, piti sa manke talan, e sa k fè m pa t antre nan gè a. E Steevy Boy kòmanse fò la, man. E piti sa chinwa yo ap rele prens lan, piti sa pa gen talan, e pou sa m pa t nan gè a. Ban m di w Steevy Boy. Bon, mwen menm pèsonèlman m s on chinwa. Bay dlo a mouye m. Ban m di w Steevy Boy. Yo pa envite w lan gè. Chinwa te envite w lan gè? Di m èske si chinwa yo te envite w lan gè? Gen rezon nan sa l ap di a. Yo pa te envite w. Nan okenn moman m te tande Steevy Boy te nonmen nan imèt se nan ti anba anba mizik yo non. Yo pa nonmen w. Sa vle di la ou pa gen pwa pou gè a tou. E sa fè nou pa envite w. Oh. Ou konprann? Sa w vle di la? Oh, Steevy Boy pa gen pwa pou gè a. Daprè ou menm, ou vle di Steevy Boy pa gen ase zam pou y al nan gè ak Wendyy? Non, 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 non. Non. E sa fè nou ka wè. Rayi chen di dan l blan. Wendyy ap bif ansanm avè nèg ki gen pwa. Avè ak nèg Baky yo, li bif avè yo, paske nèg yo gen ase zam pou yo gè antre yo. Egzakteman. Steevy Boy, opinyon pa l, fò w respekte l. Ou konn sa m di w la, so ann play, ann kontinye tande. Non, sa p ap pase konsa. Ann play, ann kontinye tande. A plizyè repriz, montre nou m bay tizè vye tize, patizan eskize, kite m mete rap, kite m eskize, pou dat n ap betize, plede bay ti frap san n pa presize, e bout rap k ap fèt la. E pou dat n ap betize, nou pa janm se bay ti bout frap ki pa presize. N ap lage frap dans le vide. Ya, dans le vide. Gen nèg nan rap yo k ap lage frap konsa konsa. Men lè gen frap la Steevy Boy, si yo lage sou ou la, monchè, w ap pran. Ou pa t ka sipòte yo. Steevy Boy, chinwa, pa la, misye chinwa, jiska lanmò. Wè, de kamera ap tou tonbe. Non, non, poze, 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 Steevy Boy, pa fè Steevy Boy pè la, non. Ann tande Steevy Boy, ann play. E pa monte vin fè betiz. Avantaj pa ka fè m rete la si ling nan pa bon pou mwen. Si se pa mwen k pran plas mwen, ki moun ki pral pran l pou mwen? Laplent. Ah, Steevy Boy ap pale la tou, se pa mwen k pran plas mwen, kiyès k ap pran l pou mwen? Egzakteman. Pafwa se ou ki pou kanpe fè fim, kòman di? Filme! A vle di kanpe. Moun yo eskize m wi, men lè m pa jwenn mo a an kreyòl, m ba li an espanyòl. Filme! Ou moun yo kanpe la, ou di plas la pou mwen li ye. M p ap deplase. M p ap deplase, fò m pran l. Paske pa gen moun k ap di, yo, plas la pou ou, al antre pran l. Non, pa gen moun k ap fè sa pou ou. Ou konprann sa m di w la? E ou pou kanpe pou pran plas ou. So, Steevy Boy, mwen renmen sa w di a. On play. Talan epi fò w poze w gran paran paske mwen m p ap ka rele w bòs ou pa konn skinny pantalon pou mwen. Yeah, e albòm sa se. Talè, m pa fin byen konprann ti frap sa, m tande dèyè. Avantaj pa ka fè m rete la si ling nan pa bon pou mwen. Si se pa mwen k pran plas mwen, ki moun ki pral pran l pou mwen? Laplen talan epi fò w poze w gran paran paske mwen m p ap ka rele w bòs ou pa konn skinny pantalon pou mwen. Yeah, e albòm sa se t on pwomès. Gran paran, kiyès ou panse l di gran paran la? Gran paran nèg ki pi wo pase l yo monchè. Pi granmoun pase l oubyen pi wo pase l? Non men pi granmoun pase l. Pi granmoun pase l. Kiyès ki pi, a ben papa rap la. Mwen se sa m panse, l ap pale ak tonton. Papa rap la. Ak nèg ansyen l ap pale la, se papa rap ki ka konsidere gran paran. Ansanm avèk kòman nèg la rele menm? Li gon nèg ki, kòman nèg, kòman misye rele menm? Yo, ann tounen l bak pou m ka byen tande frap la pou mwen si sa m ap di a se pou kaka m ap voye men m kwè se ak gran paran y ap pale se nèg ki pi granmoun pou li nan rap la. Ann play, ann tande l bak. Mwen, ki moun ki pral pran l pou mwen? Laplen talan epi fò w poze w gran paran paske mwen m p ap ka rele w bòs ou pa konn skinny pantalon pou mwen. Laplen talan e poze w gran paran e m pa ka rele w bòs ou pa konn skinny pantalon bon pou mwen. Avèk ki moun misye ap pale la? Poze w gran pa, m pa ka rele w bòs. Kiyès ki rele bòs nan rap la? Kiyès yo bay non bòs nan rap kreyòl la? Ebyen, nèg yo lè y ap fè videyo, ebyen, non. Mezanmi, si nou konnen pou kiyès ti frap sa, kite l nan kòmantè paske mwen menm m pa konnen pèsonèlman, men m santi avan moun y ap pale espesyal. Chinwa gang. On play! E album sa se t on pwomès depi o debi. Fan mwen yo debou, sa fè lontan yo pa tande bri m, yo te panse m bliye. Mezanmi, emosyon an te fè nou twò anlè. So, ann tounen 10 segonn dèyè pou n ka byen tande sa misye ap di a, paske m sispèk gen bagay k ap lage la kache. La plen talan epi fò w poze w gran paran paske mwen m pap ka rele w bòs ou pa konn skinny pantalon pou mwen. Yeah, e album sa se t on pwomès depi o debi. Fan mwen yo debou, sa fè lontan yo pa tande bri m, yo te panse m bliye rap e baw m still ap manje beat album sa m. Sa se yon album, se yon album li lage wi. On album li ye. E li di e fanatik yo te swaf li, bon depi o debi, depi lè li te kòmanse yo t ap tann yon album, so li vin avè l pou nou. E yo te panse li te bliye rap. Ok, men nèg la. E still ap manje beat. Men nèg la. E ap manje beat la wè la. Men nèg la. Pat Lesay. Pat Lesaj. Pat Lesay, nèg ki fò nan rap la anpil. Ah wi, paske sa ki Fat Lesaj, bon, moun yo, si se li, na di m wi nan kòmantè a oubyen non. So, misye di Fat Lesaj. So, on play, ann kontinye tande Steevy Boy. Pou fan fouk konnen m fò yo pran san tande l. Wi, m konnen n pral di misye gen talan men l twò parese. E pou m byen di nou, chak lè n ekri m ban m chalè m apresye l. Steevy Boy febli chak lè l gade Christopher k ap strese. Men m konn chak grenn tèt cho gon konsekans, se sa k fè m pa prese. Yo nan ka pa m nan m son. Misye ap byen pase, men. Yeah, misye antre nan konsyans li. Pafwa moun yo konn ap di l parese, paske li pa lage dri, bon jan nou lè li pa ti sou ak mizik la. Men toujou gon bagay dèyè kache fanatik yo pa konnen ki fè atis yo pafwa pa lage mizik. Ou konprann sa m di w la? Exactement. Misye, Steevy Boy se rapè a, se atis la, men Christopher a se moun nan. Yeah, se entrepreneur a. Se moun nan, pèsonèl la, ki pafwa gen pwoblèm lakay li tou, ou konprann sa m di w la wi? Yeah. Pafwa li konn estrese men, nou ka konprann sa. Men yon fwa ou antre nan monn atis la, ou dwe konnen ou gen yon, kòman on di sa? Konviksyon. On compromiso, kòman on di sa? Sa vle di ou konnen ou gen yon angajman. Yon angajman ak fanatik ou yo. Alèz. Ou konprann sa m di w la wi? Pèsonèlman, ou gen anpil bagay pou sakrifye. Ou konprann sa m di w la? Pou pote, pou fè. Ya, paske ou ka bouke gen anpil pwoblèm, men angajman ou te pran fanatik yo, ou pa ka bliye l. Ou pa ka bliye l. So, on play. Ka ki fè m pa ka pò sou fò. E m gon tanperaman hot ki fè m pa vibe ak MC twòp. Fòk enèji w pwòp. Nan ling pa m nan m tou entèdi pon. Si w panse l ka diminye respè m al bay pa pò sipò. Yeah, ou gen plis lajan nan bouda w sou beat pou m pa kwaze w. Ou gen plis lajan nan bouda w tou Steevy pa razè. Yeah, m toujou a baz mwen, e si w pa wi l pa ba. E pa fè sa li t ap fè non. Li vle di konsa, ou gen plis, ou tande ou gen plis, ou pi gwo rapè, se sou beat pou l pa kwaze. Gade Steevy Boy k ap pase sou moun mesye. Ou pa ka mete pawòl nan bouch nèg la men. Li konnen si li di sa, y ap pale avè moun tou klè, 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 klè. Yo, ou pa ka mete pawòl nan bouch nèg la, di bagay klè, w ap di non, e pa sa li te vle di. Non, e pa sa, Ou te nan estidyo a. Non, monchè. Steevy Boy konnen si l lage fraz sa, wi, gen nèg. Bon m di monchè. Ki laj, ki laj, ki laj, ki laj? So, Steevy Boy ap pale la, misye di konsa, e pa sa l te vle di non, e pè l pè ki fè l pa lage jan l vle di l la. Wi. Steevy Boy, èske se pè ou pè vre? Lage bagay la jan w panse l la, men. Steevy Boy, e pa vre monchè. Pale klè! Bon, gen nèg ki pou jwenn ou sou beat la, y ap fè w kouri Steevy Boy. Pale klè, Steevy Boy. E pa bagay drill w ap vin fè la, non, w ap vin annik bife, lò gade la, yo. On play, on play. Kraze, paske n pa bezwen nan zen poze n pran plezi n ap kraze moun, moun, moun. Oubyen moun nou tou, oubyen moun tout moun ki fèt pou sa yo, s on game kou pou kou. Ou menm pou koke, mwen ap pran pòz ou pi koken. Kòmsi sèl ou menm ka jere fanm sa ki ba w jou ou tou. Yeah, m pa pale lè m gwòg pou m pa plede pwomèt ou. Dayè m se stil nèg ki pa twò renmen soumèt tou. Nan etchema. M pa pale lè m gwòg, pou m pa plede pwomèt ou. Se pafwa lò yo di konsa moun ki sou ak timoun toujou pale verite. Konn sa m di w la, pafwa lè nèg la bwè li sou, ou wè li kòmanse ap pale anpil tenten, ou di, ah, sa misye ki ap pale tenten konsa? Men gen bagay y ap di lè y ap pale tenten an verite, nan kè l yo ye, li pa t vle di yo, paske pa nan bon sans li pa t ka di yo. Men lè li vin gen yon bagay sou li, hay, li eksprime yo, li pa pè anken, li pa pè okenn bagay. So, misye di konsa, lè gwòg, li pa plede pwomèt, li pa plede pale anpil. Ou konn sa m di w la? Mwen m dakò ak ti bout sa. Mwen m deja pa bwè tou, mwen m pa bwè okenn alkòl. Ou konn sa m di w la? So, ann play, m tande Stevie Boy. E mwen k gen pi bèl madanm, epi deba a fini la, si w fache al gouye sou dwèt ou. Men, e li k gen pi bèl madanm. E si w fache, al gouye sou dwèt ou. Ak kiyès l ap pale la? Ak kiyès? Non, monchè. Non, li, se pa kon moun y ap pale dirèk avè l, sa k vle pran l pou li, ap pran l pou li. Non, ban m di w. Nèg yo ap kreyòl la kounya la, ban m di w. Eh, talè, talè. Eh, gon bagay. Ekstraterès la mwen l ap retire mas la. Ann gade. Twò renmen soumèt tou. Nan HMI, e mwen k gen pi bèl madanm. Epi deba a fini la, si w fache al gouye sou dwèt ou. Mezanmi, al gouye sou dwèt nou. Tann. Oh. Ekstraterès la, se Stevie Boy li te ye? 10. 16, misye. Misye ap lage. 16 oktòb 2025, albòm la soti. Albòm Stevie Boy la. Antoulèka. So moun yo, mizik la fini la. Stevie Non, ban m di w, nèg yo gon fason. Se li ki te ekstraterès la. Bon, mwen konprann nèg rap yo. Ban m eksplike w. Nèg rap yo. Eksplike m, fè m konnen. Nèg rap yo gon fason yo pa janm vle pale klè. Konprann. Mwen e sèl Wendyy nan rap la, depi wè l ap lage sou misye. Ou pa bezwen di sa. Ou pa bezwen pale de sa. Paske Wendyy se sèl nèg ki toujou kòmanse bif. Li pa janm bay non an klè. E pa vre. E fanatik ap entèprete. Oh, sa pou Wendyy, sa pou Baky li ye. E pou entèl li ye. Depi wè Wendyy, gade, depi wè Wendyy lage, imedyatman li toujou di men moun l ap pale avè l la. Non, non. Depi Wendyy pa pale avè, Wendyy pa bif nèg. Nèg yo bif Wendyy. W ap kontradi sa w ap di a monchè. Ou sot di Wendyy se sèl nèg lè ap bif li di nèg non klè. Men kounya w di pa bif. Non, ban m di w. Wendyy pa, nan sans m di w la, se nèg yo ki vin bif li anvan. Depi nèg la bif ou monchè. Wè chinwa yo, chinwa yo gon gwo pwoblèm. Non, monchè. M ap di sa klè, devan kamera. Chinwa yo gon gwo pwoblèm. Yo toujou di konsa, se nèg yo ki bif Wendyy anvan. Anfèt, se nèg yo ki toujou, gade, men piti a fon mizik, piti a fon mizik, li di afè de gè. Donk bon, yo pa te envite w nan gè. Men te gen gè avan l te lage. Pa t gen gè avan l te lage. Te gen gè, men yo pa envite w, pa mansyone de gè sa. So moun yo m ap pale anpil, so. Al swiv, ann tann albòm nan. Tann albòm nan epi ba mizik la lage a love nan channel Stevie Boy la li ye. So se San Limit ki nan kay la, pla pla. Gen anpil reyaksyon k ap vini nan wout, pa bliye abòne, kite like, kite kòmantè. Ok.